Se kèk nan moun sa yo ki fè pati minis Fils-Aimé chwazi yo, men si se tout nèt ki te fè pati ekip minis li chwazi yo, pou pi piti nou t ap wè yon chanjman ann Ayiti. Men se pa de sa m vin pale avè w. Tout moun ou wè Fils-Aimé chwazi nome kòm minis, tout nèt se vòlè. Tout ekip la nèt. Se sa k pi anraje wi nan dosye sa. Tout nèt se vòlè. Pou ki rezon? Alexis Didier Fils-Aimé se vòlè, Alexis Didier Fils-Aimé se gang. Si l se vòlè, l se gang, tout minis li chwazi se vòlè, se gang yo ye tou. Ki kote m baze m pou m di Fils-Aimé se vòlè, se gang li ye? Ebyen nou pa t wè videyo Krisla a, kote l ap di Alexis Didier Fils-Aimé ap monte desann lakay li? Se pa sa ankò? Se pèp la ki mete Fils-Aimé sou pouvwa? Se pa pèp la sèlman ki ka mete w sou pouvwa? Ebyen ki jan l fè sou pouvwa sa? Ki jan l fè gen pouvwa sa l gen la a? E pa vòlè l vòlè l? Si sa pa vòlè ki sa l ye? Se pèp la ki dwe mete w sou pouvwa. Si w gen pouvwa ann Ayiti w sou pouvwa men w ap nome minis, vòlè w vòlè pouvwa sa. Pase pèp la, ou wè, nan 12 milyon ayisyen an, se sèl 2 ou 3 pousan k konnen Fils-Aimé. Pèp ayisyen an pa konn misye. Se sou rezo a yo wè l. Se sou rezo a yo tande l se chèf. Se sou rezo a yo tande l se premye minis. Yo pa konnen misye. E pa sa ankò. Kèlkeswa Ayisyen k aksepte ke se blan k mete l sou pouvwa a, si ann Ayiti gen moun, nou dwe pann nèg sa sou Channmas. Se pa sèlman Fils-Aimé, kèlkeswa Ayisyen k aksepte pouvwa ann Ayiti nan men blan, yo dwe pann ni sou Channmas piblikman. Lè w aksepte pouvwa nan men blan, ou pase souverènte peyi a anba pye w. Ou derespekte nou. Ou pase sou tèt pèp la, ou minimize pèp la. E tan yo sanwont, paske fason blan mete yo sou pouvwa, se menm fason an l ap fout yo deyò. Se youn nan meyè fason nou genyen pou nou rezoud pwoblèm sa. Ayisyen k aksepte pouvwa nan men blan yo dwe pann li sou Channmas.